nan Florida. N ap salye zanmi nou Junior Pòdepè e Ti Bob Orlando e Dayiti, Tòbo e Jojo Nepoz, epi n ap salye Reggie e Ti Eli, Ti Eli Babècha, tout ekip lan nèt, Polo Fusion, Baba Fusion e Clotaire Clobo. Nou salye tout ekip nou nèt endistenkteman nan Florida, n ap mande yo pou yo pwoteje tèt yo, kenbe tèt yo safe. Nou konnen nan moman la Florida ap pase yon move moman. Ak gon vye tanpèt la k ap pase anba, men nou konnen Bondye bon, nou pa ka pèdi gwo gwo zanmi sa yo e nou konnen Bondye ap pwoteje yo. So mesye fè pridans e rete kache, nou gen bon kay gras a Dye, ekip mwen gen bon kay. Ou konprann? Ekip mwen gon bon kay. Si se te Yeloman, si te Albinos ki te Florida kè m t ap sote pou li. Paske m konnen move dlo te ka reti, te ka pran l nan basement lan. Men piske se Junior Pòdepè s on notab, se Junior Pòdepè, se yon Ti Bob Orlando, se Tòbo, se Dayiti, se Reggie, Jojo Nepoz. Nèg sa yo, nèg k ap viv nan bon kay, bèl kay, kay solid. E jiskasetan Bondye ap pwoteje nou nan New York, poko gon move tan pase. Se sa k fè nou gen Albinos avè nou toujou. Men depi yon move tan pase, si l pa kouri vin lakay lan pou malè l. Dlo a pral lave l, e lè sa a nou p ap gen anyen n ap ka fè pou Albinos. Albinos, nou swete w trè byen, nou pa tande krik krak menm, sa k pase? Èske kòb la poko delivre? Kisa k pase? Oubyen bèbè w bèbè, ou pa ka pale Hollywood? M pa konnen, vwala chans ou. M te di w bagay lekòl sa ou ka tounen ladan l, jiskasetan ISL toujou ouvè nan BMCC ni Kingsborough College. Ok, epi n ap salye ti mesye yo, lòt ti mesye yo, e Ti Yonyon, n ap salye Ti Yonyon, e ki nou pa tande l tou, ta sanble Ti Yonyon di li menm li retire kò l nan bagay larivyè sa, li pa vle larivyè an desann avè l, li di bon, tan pou larivyè ta desann avè l, li ta pito pa chwazi al benyen menm. Bon, Ti Yonyon di l kanpe, li kanpe nan kwen li, but e nou konnen Albinos li menm, fò l gon kote pou l fè bwi, fò l jwenn yon vye mikwo pou l fè estera. Albinos kenbe men toujou. Menm lè Richard Urbain sispann yo pou 2 mwa, depi lè bagay lan te fin pase an nan bato an, e Venus Production e ta parèt, il paraît que Venus Production e ki dirije pa CEO Richard Urbain oubyen Urbain Richard, se konsa l renmen pou yo rele l wi, Urbain Richard. E sa parèt ke li sispann ti mesye yo pou 2 mwa, men si Ti Yonyon di ke li menm li tou met tèt li deyò nèt, men Albinos li menm li di li gen nen, li ap fè je l byen chèch, apre 2 mwa l ap tounen back sou stage, e sou stage New Look. Antouka, n ap salye yo, nou swete yo trè byen, nou swete ti mesye yo trè byen. E bon, e kèl afè, fò lèzòm wè, n ap pran tos. Jan nou pwòp la, jan n santi bon la. Epi fò nou di nèg yo sa tou, mete rad chè a se youn, men santi bon an se de. E fò nou santi bon, paske bagay yo pale. Fòk nou santi bon pandan nou bèl, pandan nou gen rad chè, fò n santi bon. Pa bliye. Enjenyè Edens di bagay la avè nou la. Ah, la parèt, li sispèk bagay yo cho a cho nan men l jodi a. Ok, so n ap salye nou, n ap salye.